patio here. No. I can't tell Daddy. I can't tell. Bon, pou 31 desanm nan la, m ap fè yon ti pale, yon 5 minit. Yon 5 minit. Emily, that's not how we sign it. C, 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 Emily. C, C. Give it to me back. Okay, I'm gonna count to three. You want me to tell Daddy? Huh? Bon. M ap fè yon ti pale tou piti ansanm avèk, m salye tout peyi an nèt, tout Ayiti nèt. Jodi an se dènye jou nan ane a, pou nou tout nèt. So, nou di Granmèt la mèsi, nou di sa n pa wè yo mèsi, Ginen yo. So, m ap salye nou tout nèt. M vle fè yon ti pale tou piti. Sa m vle fè tout atis ki fè kòmsi yo fèmen zye yo, ki fè kòmsi yo fèmen bouch yo, ki fè kòmsi y ap pwoteje fanmi yo, ki fè kòmsi y ap pwoteje kò yo, m ap di nou tout, n ap bay tèt nou manti. Mesye nou gen chwa. Nou gen chwa kòmsi pou nou patisipe nan sa k ap fèt anba a. Nou gen chwa pou nou pa fè, pa patisipe nan sa k ap fèt la. Ban m pran Tony k ap pale, pa egzanp, paske se entèvyou pa l la m tande. Mesye li pa fè okenn sans pou n ap patisipe, pou n ap jwe pou kanibal sa yo ki anba. Nèg yo pa moun, yo se bèt, kite yo nan anviwònman yo an, avèk gwoup moun yo kidnape mete ap viv ozalantou yo an, kite yo viv avèk yo. M pa dakò pou nèg ap vin di m oo entèl rele w nan telefòn. Ou gen chwa pou fèmen telefòn nan nan figi moun nan, epi retire Ayiti nan map kote pou jwe. Ou pa ka gwo sipèsta tankou w, gwo Tony Mix ou ye, whatever atis li ye an. Ou pa ka di m ou gen aksè pou w jwe patou nan mond lan, nan tout kote Ayisyen ap viv, ou gen aksè pou w kapab fonksyone nòmalman. E kounya la, pou deside pou ka pwoteje espas Ayiti an, ou di ou pral patisipe nan salte nèg sa yo. Manti n ap bay mesye. N ap bay tèt nou manti. N al jwe pou gang mesye, se pou nou ka itilize nèg yo demen si Dye ve. Nou bezwen nèg yo kòm bakòp nan bak nou, nan bak ofis nou. N al jwe pou gang mesye, e pou nou fè dosye pa nou demen si Dye ve. Li gen dwa se yon lòt DJ ou genyen ki pral anfas ou demen si Dye ve. Ou gen dwa se yon sponsor w ap genyen demen si Dye ve pou bay presyon. Ou gen dwa se yon radyo tou, ou gen dwa se yon lòt, whatever moun li ye an. But ou kenbe nèg sa kòm yon backup pou itilize l nan malpwòpte demen si Dye ve. Men se fò nou gen kouraj lè nèg sa yo rele nou pou nou fout fèmen telefòn nan vizaj yo. Nèg sa yo pa moun. E kanibal yo ye. Pa fonksyone avè yo. Kijan w fè pou di m ou konn kijan pwoblèm nan ye la kounya? Pa egzanp, yo pran woulib sou kidnaping, yo pran woulib, tout moun pa vle pèdi fanmi yo. So, se just kenbe fanmi moun, gade, dezabiye tout moun kounya, kraze vi moun, se vòlè kòb. M pa wè ki fyète ki genyen pou nèg kòmsi w ap abiye chè. pou kenbe w, pou w antre nan kònè tou santi kote w ap viv lan, whatever kote w ye an Ayiti an, epi kounye a la menm pou rad ou byen chè sou ou, dyaspora vòlè k ap pote tenis pou ou, dal simagri, epi w ap gade w ap manje kòb kidnaping nan peyi an, apre sa kounye a la pou w ap pran pòz ou, kounye a la ou se gwo sipèsta, epi w ap rele atis gran an gran vin jwe pou ou. Konsa k pral rive la mesye? Woulib nèg yo pran nan kidnaping nan, se menm simagri sa nèg yo pral fè pou tout atis kounya. Yo pral chèche nimewo telefòn depi se atis ki egziste kounya. Y ap rele w, y ap gen yon gwoup fanmi w anba, epi yo di w vin jwe tankou maryonèt pou mwen anba. So kounya yo pral di m, paske m gen fanmi m anba, fò m peye avyon, nèg yo gentan peye avyon pou mwen deja, fò m desann. So kounya lòt semèn ou pral jwenn nèg yo rele, yo pral rele, yo pral rele Ali. Yo va rele Gazzman, yo va rele, yo va rele nèg, an di, nèg Harmonik yo. Y ap rele depi se atis ou konnen. Ou pa bezwen ap viv Ayiti. Yo just di w konsa ou gen fanmi w, vin jwe pou yo. Ki malpwòpte sa menn? An kounya pou m gen nonm, m fè sakrifis pou li, valè mizè kon m se yon nèg pase, epi kounya la menm, gade kijan yo pran yon dam la mesye, nèg yo pran yon dam y ap rache l live. Yo pran, yo pran timoun, yo pran, yo, yo, yo gade timoun ap mouri, doktè ap mouri, peyi a kraze, moun pa ka konn sa k rele Nowèl non peyi. Sa fè m mal anpil tou resamman m Ayiti, m fè 4 jou, 4 jou, m tou prè a nan èpòt lan, m desann la a nan, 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 nan Sèvotèl, m fè 4 jou nan Sèvotèl, tounen boule m pa, m pa ka, m pa ka rive Lasat kote m te, kote m grandi. Sa fè m mal. Nèg yo fucked up peyi an, epi kounye a pou fuck mal malpwòpte atis ap vin di oh yo yap pwoteje tèt yo. Oh ap di si Magou pat konnen. Li pa fè okenn sans man. Li pa fè okenn sans mesye. Mesye met granmoun sou nou, mesye nou se nou ka enfliyanse nenpòt moun ni ye an mesye nou gen pawè. Nou gen, nou gen, nou gen, nou gen fòs pou nou ka deside. Nou gen fòs pou nou ka fè yon seri, pou nou pran yon se, yon, yon, yon pakèt inisyativ. Nou gen yon pil bagay nou ka fè, mesye. Pa patisipe nan ranstay sa k ap fèt anba. Ou fin devye pèp, ou fin devye yon pakèt jèn deja nan malpwòpte mizik kaka w yo, wana w yo. So kounya la ou bezwen vin pwomote yo gang kounya li lojik. So kounya ou menm ki Tony Mix kounya, ki gen tout kalite popilarite, epi kounya la lòt semèn kounya la nenpòt nèg kounya ki vin moute, epi y ap wè li lojik kounya pou yo patisipe nan gang. So ou menm avèk Topson nou vin nan menm nan menm kategori. Topson di pou yon nèg best yon nèg e rap lap fè, so l oblije patisipe nan gang. Fò l fò l featuring avèk gang. So ou fè menm bagay la tou, lòt semèn ou pral nèg yo ap rele w, yo ap di w fò w met vwa, wap met vwa tou. Gade yon lòt bèl atis ki ki kraze tèt li ankò. Blaze One. Pou Blaze One mete non l nan malpwòpte sa. Ou dile tout sa w te fè ki bon nan vi w. Ou pa ka yon bèl atis konsa. Ou pa ka yon nèg kòmsi bagay sosyal tankou w. Ou pa ka ou pa ka kòmsi paske w sosyal ou pa ou pa ou pa milyonè deja. Paske w sosyal ou pa fè yon pakèt kòb deja. Epi kounya pou ou deside mete vwa sou malpwòpte avèk nèg menn. Ou dile tout sa ou te fè ki te bon nan vi w menn. Mesye, m pa bezwen konnen n ap vin di reyalite, bay BS. Mesye nou gen chwa. Nou gen chwa. Menm jan avèk Kanye West, jan m di l nan tèks lan, menm jan ak Kanye West, lè l te di esklav yo te gen chwa, gen anpil moun kòmsi ki pa antre nan, ki pa antre kòmsi nan pwofon sa misye di an. Yo just ap voye moute, mwen menm m antre ladan. Yes, esklav yo, yo te gen chwa. Yo te gen chwa pou yo di yo pa, yo pap kontinye. Menm jan avèk tout ansyen zansèt nou yo, yo menm yo te deside yo di yo pap kontinye nan bagay simagri esklavajis la ankò. W ap jwenn gen moun ki te mawon. W ap jwenn gen anpil moun kòmsi ki fè anpil rebèl. Yo met grenn nan bouda yo, yo ba nou 1804. So poukisa jodi an kounya la nou gen chwa pou nou pa jwe pou gang, epi kounya nou chwazi al jwe pou gang, pou n ap vin di m nou pa gen chwa. Non mesye, nou chwazi jwe pou gang paske nou bezwen itilize w demen si Dye ve nan salte nou gen pou n fè demen si Dye ve. Ayiti son peyi konsa l ye. Pi fò nan nou gen ide politik. N ap bezwen al nan politik. Politik Ayiti pa fèt san gang. N ap bezwen yo nan do nou. N ap bezwen yo pou n al fè kòripsyon, pou n al fè kaka. E sa n ap bezwen. Se pa kòmsi nou pa t gen chwa. Mesye nou gen chwa. Nou te gen chwa, nou chwazi al jwe pou gang, pou afè pèsonèl nou, pou nou kenbe yo kòm bakòp pou demen si Dye ve. Mwen menm, kòm se, kòm gang an Ayiti li federal, sa vle di leta ankò se gang, mwen menm pou m ta nan tèt peyi an, pou m ta konnen yon nèg ap fè gwo fèt konsa. Epi ou menm kounye a m konnen tout nèg lan la m lage yon bonm elimine tout malpwòpte anba. M pa bezwen konnen bagay imen w ap pale a la. Depi w te aksepte nan mitan yo, ou se gang tou. Fuck you tout atis malpwòpte sa yo menn. Padon pou ekspresyon an menn. M mande nou tout ekskiz menn.